ap site non mesye, Jenèf je pèp. Ann pale mesye, ann pale, ann pale. Nou gen pitit, nou gen fanmi, nou se Ayisyen mesye. Pa gen okenn kote w ap pi byen ke lè w nan peyi w, Ayiti cheri. Mesye, m vle nou konnen, nou gen yon grand responsablite sou tèt nou. Nou tout se Ayisyen. M ap salye Belo, atis Belo, ki pale. E mwen bezwen lòt atis tou pou n pale pou chanje, mesye. Atis yo, nou kapab. M ap di bonjou, bonswa, tout pèp ayisyen. Mesye, sa vle di, se konsa sa pase. Pou ti medam yo fin fè tout sakrifis sa a pou yo kalifye yon peyi pou al nan koup dimond, epi se konsa nou bay yon desepsyon mesye. Mesye dirijan yo talè, Ariel Henry, ou menm ki nan tèt peyi a, di m kote w vle mennen peyi sa. Di m ki plan w gen pou peyi sa. Kòm gon pil moun ki te di si yo pa voye Jovenel ale y ap mouri, men nou tiye prezidan Jovenel, jodi a peyi a vin 10 fwa pi mal ke jan l te ye a. Mesye, di m non, nou mèt kanpe radòt peyi sa. Peyi a pa gen anyen k ap mache ladan. Tout bagay p ap mache nan yon peyi. Sèlman nèg ki lan pòs k ap fè lajan, k ap fè lajan a boubout yo, ti fanm yo, ti mennaj yo, k ap mache anndan peyi a. Pa gen lekòl, pa gen lwazi, pa gen sante, pa gen anyen, anyen, anyen moun ap mouri grangou anndan yon peyi. Epi pou medam yo fè efò sa malgre sitiyasyon yo. Mwen wè gen youn ki fèk akouche, ki fè sakrifis pou l al kalifye peyi l nan koup dimond. Jodi a, poutèt viza, poutèt paspò, yo retire yo nan koup dimond lan. Mesye, pèp la, pèp la, pèp la, kote nou ye? Kote nou ye? Poukisa nou rete konsa n ap soufri n pa janm di anyen? Kote nou ye? Sa vle di pèp ayisyen konsa nou kite peyi nou an ap depafini nou pa di anyen? Menm yon kout wòch nou pa fè? E zansèt nou yo te goumen fè pil sakrifis sa a pou nou te gen ti bout tè sa a yo. Nou tiye ankò wi. Nou rete konsa yon peyi ap depafini mesye, pèp ayisyen. Nou pa di anyen. Imajine w, yon bann ti medam mesye, nou konnen lan ki kondisyon yo te ye Kwadèboukè. Chans pou yo genyen ladan yo ki jwenn kèk klèb an Ewòp ki ede yo. Yo fè sakrifis pou yo voye n nan koup dimond. E sa nou remèt yo an retou? Epi nou di nou gon peyi n ap dirije? Kot sa n ap dirije la mesye? Mesye n ap dirije yon peyi mesye. Moun ap mouri grangou, lopital, pa gen anyen mesye. Epi nou di n ap dirije. Wi n ap dirije mesye, pou n met kòb lan pòch nou, nan pòch boubout nou, mennaj nou, pou n bay ti mennaj nou pouvwa mesye. E konsa n fè l. Men yon bann prizonye ap mouri anndan prizon mesye. Nou pa di anyen. Yon pakèt jij, nou fè grèv. Prizonye yo pa gen manje, yo pa gen dlo. Y ap mouri anndan prizon. Nou pa janm di anyen. Nou fè grèv. Pa gen moun k al tribinal. Ou wè sa k pi nèvan an? Malgre gen grèv, depi e moun pa nou nan sistèm lan n ap lage l malgre gen grèv. Nou fè sa sou prezidan Jovenel. Nou lage Dabrezil pandan te gen grèv, mesye. Nou pa gade eta penitansye. On gouvènman ki pa ka ba menm prizonye l manje, mesye. Sa gouvènman sa ap itil? Menm bèt la depi w mare l kote w mare l la fò w ba l manje. E nou gon pakèt prizonye ki anndan prizon pa ka ba yo manje, fi pa ka manje, gason pa ka manje. Sa nou vle fè ak peyi a? Pèp ayisyen èske n ap bay legen pou peyi sa fini? Mesye geto m yo. Mesye geto m yo, frè m yo. Li lè li tan pou n pale e pou n chanje. Nou bezwen lapè nan peyi a mesye. Nou bezwen yon inyon tèt ansanm. Tout katye popilè yo fon sèl pou n jwenn yon solisyon pou n al konbat gouvènman kriminèl sa k la a. Nou bezwen konbat restavèk sa yo ki la a. Nou bezwen gen lòt moun nan tèt peyi nou an, lajenès, moun ki fòme, moun ki pa pran presyon, moun ki pap achte figi blan. Nou bezwen yo mesye. M pap site non mesye. Jenèf je pèp. Ann pale mesye. Ann pale, ann pale. Nou gen pitit, nou gen fanmi, nou se Ayisyen mesye. Pa gen okenn kote w ap pi byen ke lè w nan peyi w, Ayiti cheri. Mesye, m vle nou konnen, nou gen yon grand responsablite sou tèt nou. Nou tout se Ayisyen. M ap salye Belo, atis Belo, ki pale. E mwen bezwen lòt atis tou pou n pale pou chanje mesye. Atis yo, nou kapab. Ann fòme yon òganizasyon pou al pale a mesye katye popilè yo, atis yo. Nou se anbasadè peyi a. Yon atis se yon anbasadè. Ann al pale a mesye, mesye. Nou bezwen Ayiti nou an chanje. Nou bezwen viv, viv, nou pap viv. Pa gen Ayisyen k ap viv mesye. Pa gen Ayisyen k ap viv. Ou te mèt gen kòb, pa gen kòb. Pa gen Ayisyen k ap viv. Pa gen Ayisyen k ap viv. Y ap tiye nou toupatou. Menm nan lòt peyi yo pa ba nou respè. Mesye, mwen kwè nan nou mesye. Mwen kwè nan nou. N ap tande voice sa. N ap tande voice sa, n ap pran konsyans. Kòm nou kòmanse pale deja, n ap fin planifye tout bagay. M kwè nan nou mesye. Ok? Mèsi.